Avoka bò katedral, avoka bò katedral, nouvo plezi. Ok medam, n ap vanse ansanm avèk seyans la. Ranania, kòman w ye demwazèl? Je vais bien, merci, et vous, monsieur? Demwazèl sa ki se Jina, li depoze plent e l menm rele w devan Leta paske w ap pede mache lakay li, ou anpeche fwaye l mache byen. Kisa w gen pou di pou defann tèt ou nan ka sa, vu ke m pa kwè w gen avoka? Jij la eskize wi, e pa genyen l pa ta genyen avoka non, e tèlman l penyen, e tèlman l kripya, l gen lajan, e peye l pa peye avoka. Epi li fè Jina pral bo nan ti jijman sa tou. Jina w ap bwè l, w ap vale l tankou yon gòje tonmtonm. Jij la, sa m kapab di, se ke efektivman vre, m gon kote m konn ale, fi a se la vre li rete. M pa konn si se ladesant l ap fè, m pa konnen si se plase l plase, m pa konnen. Men ale m konn ale a, m pa konn ale pou m al bay nèg tifi a pwoblèm. Mwen menm, s on ti jenòm ki rele Kiko, m gon lòt ti zanmi ankò ki rele Zouki nan kay lan ki byen apresye m. Mwen menm se pou yo m al lakay lan, m pa al nan kay lan pou m bay nèg li pwoblèm. Jij lan, objeksyon! Jina tale, m ap ba w lapawòl aprè, paske tout doleyans ou yo ou te gentan bay yo deja. Wi demwazèl, ou di ke w pa ale nan objektif pou al nwi avèk fwaye Jina. Men, li di ke w bat li byen bat, kòman w kapab eksplike sa? Jij lan, m pa bat fi a. Dayè gen diferans ant bat ak goumen. Li pa timoun mwen, e yon gwo jèn fanm tankou l, li pa t ap janm aksepte pou m ap ba l kou, pou l pa ta reyaji. Nou goumen. Nou youn bay lòt kou. M pa ka rele sa bat, paske se lach li lach ki fè w al vini nan afè bagay lajistis, vin nan voye manda, e lach li lach konsa. Votre honneur, je demande la parole. Paske kliyan m nan rete tankou yon ti egare, yon ti annanni, li pa ka pale, se yon moun ki san defans li ye, li met kòb li deyò, fò l jwenn jistis. Mwen menm, m vle pawòl, m vle lapawòl. M ap tande w. Paske, gon bagay m pa konprann wi. Jij, arete Sonel pou mwen silvouplè, fèmen misye nan prizon pou vòl, paske misye t ap pede konvenk mwen deyò a la pou m ba l lajan pou l kapab vin defann mwen, alòske genlè l te gentan pran lajan nan men Jina pou l ka defann. Wè kijan misye vòlè. Jij la pa okipe ti madigra non, m pa pran lajan nan men l non, mwen menm e sèl nan men Jina m pran kòb la pou m pale pou li wi. Demwazèl, pale pli klè. Sonel pran lajan nan men w, wi ou non? Non, li pa gentan pran lajan nan men m. Men il a failli me convaincre. Sonel, fas ak Zandolita ou te byen pale pou mwen, degaje w byen pale pou mwen. Tout atant mwen yo, tout sa m vle yo, fòk yo fèt. Pa enkyete w, pa enkyete w, tout bagay ap byen pase, tout bagay ap byen pase zanmi m. Mwen gen yon telefòn k ap pede sone, sone la. Poukisa moun sa pa met telefòn sa sou silans? Sa Kiko genyen l ap pede sone m konsa? Désolé mon juge, c'était mon portable. Tonton eskize pa di m ni w twòp non, men si w gen yon fi w avè l, mennaj ou oubyen madanm ou, w ap pede rele l nan telefòn, telefòn nan sone l sone l sone l pa janm pran l, dèfwa l pran apèl la l koupe l, sa vle di la e pa yon kote lè l ap twonpe w pami yon moun kòmsi li pa ka pran apèl la devan l tonton. Ben Kiko, sa depan. Sa ka rive efektivman, jan w di an, jan w imajine l lan, moun nan ap twonpe w vre, men sa ka rive tou, se pozisyon moun nan ye an, li pa ka pran apèl la. Ou konprann, dèfwa moun nan okipe, dèfwa moun nan ap fè yon aktivite, li gendwa pa ka pran apèl la nan moman, sa pa vle di ke twonpe l ap twonpe w. Non tonton m pa kwè nan sa, e pa okipe l okipe, e pa anyen l ap fè ke l pa ka pran apèl la. Kòman fè dèfwa telefòn nan kòmanse sone l pa menm kite l sone, li pran apèl la, li koup, li koupe l san l pa menm pran l pou l di alo. Sa vle di wè yon bagay l ap fè, yon bagay olalwa l pa vle m konnen. Gade yon moun mesye! Tout renmen l t ap plede montre m li renmen m wi l vle fè relasyon serye, vle pou m pran relasyon o serye a men m panse l te dwat, m panse l te serye wi. Chanel m ap tande w, kisa w gen pou di pou w kapab defann kliyan w? Ok, ti moman sa m t ap tann nan. Pou m pran defans kliyan m nan, jij, lè w ap byen gade l, w ap wè Jina s on timoun depi lontan ki soufri maladi kiyè. N ap wè Jina s on timoun kòmsi lè w ap gade l ki soufri kè, ki pa ka nan goumen nan batay. Gade yon taktik nèg yo anplwaye. Ey, demwazèl, poukisa w pa fèmen telefòn sa w fini? M pale w pou sa deja, w kite m ap pede obsève w pou yon telefòn k ap pede sone anndan yon pakè. Kigo, kòman w fè konsa? Lè Ranana t ap pale avè w nan telefòn nan, m tande l te di w li t ap kondi. E m te tande l te di w konsa e nan pakè l prale, li pa disponib. Poukisa w ap pede nwi l? Yo, Kiko, e vrè wi tchou, sa pa t pase nan tèt mwen. Ou bliye ke Jina k pa la, se nan jijman l ale avèk Zandolita, Ranyanya, Sonèl, epi kòkòday yo. E vre, e vre, e vre, l te di m sa, nou gen rezon, e vre. M gentan panse twonpe l al twonpe m wi, tonton. Tonton, m pa ka konprann mwen. M pa konn sa k fè sa non tonton. M pa santi m ka fè fi konfyans vre non tonton. Gade yon moun mesye. Enben, se tèt ou pou w aprann fè konfyans anvan wi. Si w pa gen kapasite pou menm fè tèt ou konfyans, kòman w fè wè w ap gen kapasite pou fè lòt moun konfyans? E vre wi tonton m konsa vre wi tonton m gen lenpresyon lè w wè m gen madanm nan kay menm si m al dòmi a madanm mwen nan do m ap doute de li kanmenm paske m ka panse nan rèv li li gen dwa al twonpe m a yon lòt moun. Ou pa wè semèn pase m nan lekòl la t ap fèmen an pandan n ap vini nou wè Jina fè chemen kwochi m gentan doute m panse Jina se yon tenten l al fè a yon lòt moun sou wi tonton m te gentan vrèman fache pou wi poutan tifi a afè pakè afè lajistis li t al regle wi. Mwen menm nan sa ki konsène Ranyanya son sèl bagay m ap toujou di Ranyanya merite plis ke sa. Ranyanya vo plis ke sa. Ou pa merite Ranyanya Kiko. Jan mwen wè telefòn sa m gen poko menm gon semèn nan veye pou m pa kraze telefòn sa nan figi w tande. Wi Sonel continue. Wi jij la, lòt bagay m ap ajite ankò se ke fi sa ou wè k rele Ranyanya lè w wè l debake kay Jina, kay mari l, nan fwaye l kote l ap viv ansanm avèk pitit li. Non, yo poko gen timoun non. Jina gèlè pa ka plenn. Sa vle di kisa? Sa vle di Djedje ap travay nan panyen koule. Pou dat yo fèmen nan kacho, imajine w jij la, pou dat Jina avèk Djedje, yo fèmen ansanm nan kay tankou mesye e madam, yo pa menm marye, leta pa rekonèt yo ansanm, menm fanmi Jina pa konn si l fèmen a yon jenn gason nan kay, li poko janm fè yon timoun. Ou pa wè nan panyen koule Djedje ap travay? Ou wè ti vòlè sa, misye pa gon tyè nan min ki moun non. Bip dyèl! Jij la m pale avè w, apa w pa reponn. Sonel, ban m di w byen, se yon kliyan w gen w ap defann oubyen tripotay ou vin fè ansanm avèk mwen devan pakè a la? Enben sa yo se agiman yo ye, agiman m ap avanse pou w ka wè kliyan m nan gen rezon wi. Imajine w byen jij la, Jina anvi gon timoun, men tifi sa k ap pede mache lakay li a pede fè l fè kòlè, ap fè lèt moute nan sèvo l, vin kaye nan kràn li. Ou pa panse lèt sa yo e nan sen l yo ta dwe ale, si l t ap viv anpè, si l pa t gen strès tifi sa ap mache vin ba l lakay li, tou sa m rale mennen vini sa yo, se pa tripotay m ap fè, se pa landjèz m ap fè malgre m se yon papa zen, men m di w sa se jis pou tifi an pa met pye l nan kay lòt la ankò. E nan nivo sa bagay la rive la? Bon, efektivman, pa gen deba sou sa, Jina te gentan depoze plent sa deja e avoka mande l, ranyanya, sa nou klè sou li. Afè mache kay demwazèl lan, pa fè sa ankò, pa met pye w lakay Jina ankò. Dakò mwen aksepte pou m pa ale kay fi a ankò. Men gon bagay mwen menm m ap presize. Kesyon ke n ap di m al kay tifi an se pye m al leve, m al leve janm mwen al montre moun kilòt mwen an sa se konplètman fo. Avoka di yon bagay kounye a w ap vin di e manti. Ou pa konnen fò m ta ajoute sèl, piman, sik, magi, yon fason pou dosye a ka gen plis sans devan jij la. Sonel, Lè w vin devan leta ou pa gen dwa ajoute, ou pa gen dwa retire nan yon dosye, se jan l ye a ou sipoze rakonte l wi, kòmsi afè mare kilòt sa e pa vre. Lè w t ap aprann pwofesyon sa, yo pa t fè w jire pou te toujou di laverite e ryen ke laverite. Jij lan, afè dosye la leve pye l kay mesye a, e Jina k di m sa. M pa t wè, m pa konnen, e Jina k di m sa e kliyan m nan pa ban m manti. Epi tou jij la, antanke yon granmoun, yon moun moral tankou w, ou pa wè bagay sa se yon derespektan li ye. Kòman pou yon jèn fi fè kite lakay li pou l al kay mari yon lòt jèn fi, pou l al leve pye l al afiche lansèy li? Sa pa fè sans jij lan. Ou konprann? Bon, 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 ban m tou ba w yon ti istwa. M gon fi m t avè l ki te rele Lawoulèt Bastengal, Lawoulèt Karanklou, m pa twò raple m. Enben, Lawoulèt sa l te gon sè l ki sot andeyò k vin fè ladesant lakay la. Enben, m te kwè pandan l vin fè ladesant lakay la, mwen menm mwen se bòfrè l, li vin fè menm derespektan sa avè m, ban m ti cho nan kay la. Imajine w, m se bòfrè yon jèn fi pou jèn fi a ban m kòb al achte kotèks pou li, l ap ban m bo, l ap fè derespektan avè m. Enben, kisa w konprann mwen fè? M achte derespektan nan men l. M t achte frekansite a nan men l. Gade Ranyanya. Vin fè derespektan sa lakay la pito tande, m ap achte l nan men w lajan kontan. Tenten gen isi mesye. Sa ou wè la poko anyen. Sa fèk vini. Sa fèk vini, tann. Sa fèk vini. Sa fèk vini. How you like that? Ready for the smoke with my team like Drax. Let's see if they really how they seem on the app. I see 'em on the street, they don't know how to act. Let's lay a trap, playing it cool, but it's part of the strap. Watch how they react, we throwing cheese at the rats. Yeah, we know they easy to catch. Show me the stats. I've been in the game for a minute, it's different. Kiko, m ka pwopoze w yon bagay silvouplè? Ale la. Ou Telefòn ou an wi, si w te ka lwe m li dèfwa pou m te ka fon ti itilize l, ou t ap ban m on nonb de tan, depi tan fini, m remèt ou l. E vann yo vann yo wi frè, poukisa w pa achte youn ou fini? Ah, ou konnen m pa gen lajan. M gen sèlman 100 goud la. M konnen l pa ka achte telefòn. Men l ka achte minit, ou te ka ban m telefòn ou an, m ap mete minit sou li pou m itilize entènèt pandan on tan epi m ap remèt ou l. Kyè misye frekan mesye, e plan 500 goud m fè met sou telefòn mwen wi frè. Eskize frè, enben lè m ka gon telefòn m a genyen l, m p ap fè tèt cho. Lè m t ap di w konsa w poko prè pou w gen mennaj la, w te panse e manti m t ap bay, pòv pa gen mennaj non frè. Kounye a tout renmen w renmen Ranyanya la, e paske w wè l gen ti machin, e paske w wè l gen kò bon wi, alòske mwen menm m pa janm twò santi m alèz ansanm avèk Ranyanya pandan ke m pa posede menm 50 goud. Lè w wè yon fi li k ap fè tout bagay pou ou frè, l ka krache nan bouch ou lè l vle wi. Gadon pawòl mesye. Kiko, ban m fè w yon lòt pwopozisyon. Dede Ranyana di, lè w ekri l yon mesaj, li pa janm ka li l, li pa janm ka konprann sa w ekri yo. Mwen menm m ka ekri kreyòl. W ap ban m ekri pou ou li pou bezwen ekri, epi w ap prete m telefòn nan lè m vle prete l. Tonnis, mi renmen voye w voye w Zouki. Tout sa w anvi posede san w pa travay pou li, san w pa gen lajan pou li, e zak pou fè pou w ka posede l wi Zouki. Kòman zak la Kiko? M konnen m poko ka posede youn. M pa vle posede youn, m jis anvi prete pa w la pou n antann, m ap fè echanj avè w, m ap ede w nan sa ke m kapab, epi ou menm w ap prete m li lè m vle, ou kite m ap pase vakans nan raz konsa, ou gen distraksyon m pa genyen. Enben men al fè zak pou ka gen youn, sa w al vòlò youn, kase ponyèt yon moun, bon si yo ba w bwa kale tou e ou k chèche l, ou di mwens gen lòt fason tou ou ka gen telefòn. Kiko m p ap fè bagay negatif. Ki lòt fason? Ok Zouki, men sa w ap fè. Tankou w wè sou rezo a, sou rezo a chaje nèg k ap bay yon seri ti jèn iPhone deyò. E pa ti telefòn raz ou wè nan men m nan non, paske men m pa gen gwo mwayen, e ti telefòn galaski m ka achte, se sa k fè se ti galaski sa ou wè nan men m. Enben nèg sa yo k ap bay iPhone nan, dayè ou wè ou menm la, ou s on bèl ti gason la, yo p ap refize w. W ap jis fè yon ti pwent sou ba yo la epi iPhone lontan. Gade yon taktik nèg yo anplwaye. Epi tou si w santi iPhone nan ap twò piti, yo bay tenis tou wi. Yo ka vide tenis sou ou la, sa w tande a la w t ap tou sispann mache avèk ti tenis po koulèv ou a. Ebyen sa te fini trè mal. Kiyès ou voye al pran ti gwo iPhone nan? Kiyès ou voye al pran ti gwo iPhone nan Kiko? Gade yon frekans de Suzuki mesye. Avan misye pou pèmèt li leve zago l nan figi m. Kiyès ou voye al pran ti dèyè gwo iPhone nan? Pandan ti tan avè w non menm. Misye leve leve leve. W al pran ti pou yon iPhone. Bon ki foli gen telefòn si w pa menm vle redi, w pa menm gen lajan, w pa menm posede anyen, w bezwen gen foli telefòn. E pa pran ti pou al pran ti al bay de tripo pou iPhone ti vòlè. Y ap ba w tenis tou, y ap ba w rad pou menm sispann mache tankou ranyon nan figi moun wi ti vòlè. Kiyès ou voye al pran ti gwo iPhone nan? Kiyès ou voye al pran ti gwo iPhone nan? Suzuki mesye. Avan misye pou pèmèt li leve zago l nan figi m. Pandan ti tan avè w non menm. Welele! Ebyen, piske tout bagay sanse antre nan lòd, m ap leve seyans, e ou menm Ranyanya respekte demann ke nou fè w pou sispann mache kay Jina. Cheve soup joumou, tande sa yo di w la byen wi, sispann frite kay lòt la, dayè m ta di e dèyè kras w ap mache, m pa ka kwè sa paske Jina p ap travay, Djedje p ap travay, se de moun ki chita k fèmen kò yo nan kay k ap grate santi, youn pa itil lòt anyen, dayè yo gen de lòt bouch ankò pou yo bay manje an palan de Kiko ti piskèt, Zouki restan mòflè, imajine w 4 moun anndan yon kay youn pa vo lòt, youn pa itil lòt, sa w gen w ap ede mache nan kay sa, ki enterè w jwenn? Hein, di m non. Mande yo, mande yo. Dayè reyalite peyi a tout moun konnen l, kay malere malerèz ou toujou jwenn plis moun, plis bouch ki pou manje, ou menm lakay ou pa menm gen anpil moun e se ou ki gen mwayen, se yo k pou ta ap frite lakay ou dèyè kras manje, sispann mache kay tifi an, sispann ba l pwoblèm. Ou menm Jina, lajan w fini, m santi m radote twòp pou ou, kòb ou fini, e la séance est levée. Oh men kòman sa tout est terminé? E bat li te bat mwen an menm li pap pran prizon, li pap jwenn yon santans, li pap gon dedomajman pou l ta ban mwen, pou l vin lakay mwen l bat mwen, e pa senpleman vini pou l pa vin lakay la non oh oh. Demwazèl rektifikasyon, nou goumen! M pa bat ou, nou goumen! On timoun piti w ye m bat ou a. Jina, kont ou pa rete lajan pou rès pwosè sa. W ap ajoute 5000 goud, epi m ap kontinye defann ou. O ka kontrè, tout bagay fini, m p ap foure dan m nan anyen la pou ou ankò. Mèsi bokou, medam. Rantre lakay nou silvouplè. Sonel sa w fè l pa bon ditou non, ou plis bay lajan enpòtans ke mwen menm w ap defann nan. Sonel, ban m yon ti pawòl anvan m ale. Ou te vin konvenk mwen deyò a pou m te ba w 50 mil pyès pou w te vin defann mwen. Bon, mwen m pa wè nan kisa w ta pral defann mwen an la non. Jij la, gon otorizasyon m bezwen nan men w wi pou m ka al vizite yon kliyan nan prizon. Sonèl m pale avè w fè kòmsi w pa tande, vòlè. Men jij la, reponn mwen non. Jis yon sinyati wi m bezwen, w ap jis ban m sinyati an, jis pou m ka gen aksè pou m al wè kliyan m nan. Misye rele Roberto, bon non l se Chawaski Pantè. Men Sonèl, prizon an gen jou vizit. Ou pa bezwen sinyati yon jij pou gen aksè pou al wè yon kliyan ke w gen nan prizon an. Gen jou vizit, w ap jis ale nan jou vizit. Wi, m konnen gen jou vizit wi, men kounye a pwoblèm ki poze se ke mwen vle ale nenpòt lè, m vle ale chak jou, nenpòt lè m vle, se aksè sa m bezwen, m pa vle ale sèlman lè jou vizit, m pral nan fwote a twòp moun, m se yon gwo mèt mwen ye, m se yon gwo avoka, ou konprann? Ok, m ap jere sa. Jina ale non, apa w wè Rainena ale epi ou menm ou rete, m pa di w kòb ou fini deja, m pa gen anyen m ap di pou ou. Non Sonèl, m bezwen pou m pale ansanm avèk ou, gon lòt dosye m ta renmen trete ansanm avèk ou, men m pa konn kòman sa ap ye, m vle rankontre avè w pou n pale. M bay konsiltasyon 1000 goud. 1000 goud sèlman, paske ou gen dwa chita la pede fè m pale, pede pale m de dosye tèt anba, m pa menm fè yon kòb menm. W ap ban m 1000 goud pou m aksepte tande w sèlman. Ebyen wi oo, sa 1000 goud te ye? Ann soti deyò a pou n ka pale. Waw Jiji! Tu es mon cliente préférée. Li t ap pede kraze telefòn mwen, pede sone, pede sone, men kounya la menm m ap pede sone l m pa ka jwenn li. Ou nan bwat mesajri vokal 5 0 9 4 7. Mesye, m pa konprann non, ban m yon ti eksplikasyon, sa k gen nan kay la la? Sa k pase? M la bò lakwizin m ap bouyi ti bonm mwen, m ap bouyi ti afè m la pou m kreye ti lamanjay mwen la, epi m tande yon welele welele nan kay la mesye, sa k pase? Tonton m ap di w kòman bagay la ye, ki kok mi m anvan. M pa krache di w sa dayè m pap ba w manti m plonje sou li m pouse l plizyè pata poutèt sa l di m nan, misye twò soumoun. Ti egri, m pa pete je w la, e je w m ta pete wi ti vòlè, li rayi m poutèt m gen telefòn tenten, e sa l ap pede mande m prete telefòn nan, mande m prete telefòn nan, ap nève moun, man sa w pa sa w pa al vòlè ou al pwenti w pou yo ba w telefòn. Ou wè li tonton Djedje, men tenten l ap pede di m pou fò l nève m plonje sou li m pouse l plizyè kalòt la. Enben e pa sa pou al fè menm? Ou anvi posede telefòn si w pap travay si w pa gen lajan wè men e nan ti fristal mwen ye nan ti konkou m redi m chanpyon m posede ti lajan m achte ti telefòn galasky m ou menm ou anvi gen telefòn pou ap itilize si w pa fè efò. Men ou menm Zouki m pa konprann ou. Ti nèg la gen telefòn li se li k achte l avèk lajan l e pa mwen k ba li l e pa kado yo fè l e li k achte l. Ou menm si l pa aksepte antann avè w pou l prete w li m konprann ke w ka anvi jwe w ka anvi prete l li menm si l pa dakò Poukisa w oblije ap pèsiste l? Bon menm menm m gentan ap fete nan tèt mwen, m ap di ke Kiko ka yon jan ki te frekan, li ka yon jan ki te ap nwi moun akoz kounye a l gen okipasyon. Epi ou menm ou chita w al w al takinen l. Non tonton e pa paske l gen telefòn ki fè m al takinen l non. Men sa k pase, m di misye èske l ka prete m li, èske l ka lwe m li, m menm pwopoze l sèvis mwen, li pa dakò. M dakò avè l tou, m byen poze, byen saj. Misye rete kareman l di konsa gon fason m ka fè pou m gen telefòn tou, kareman misye voye m al fè masisi pou m ka gen telefòn. Ou wè sa fè sans? Kounye a poutèt li di w sa, ou plonje sou li, ou ba l kou. Wi tonton, l plonje sou papa l, sou konn se timoun ki ret avè l, li vin ban m kou. De fèt ou menm, wè, wè tonton, wè m ap tou avèti w sa davans. Wè depi misye ap nwi m nan kay la, wè li, li vin nan dèyè nan goumen avè m, dayè ou te pale m deja, se pa mwen menm ki nwi l. Wè misye m pa pral dèyè ba l kou paske lè w ap pede bay vakabon kou e men w k ap fè w mal e kò w ap kraze. Wè misye e je l m vize. M ap pete je l, wè. M ap fè misye mache a yon grenn je ak sa l ap respekte m tande. Gad de tentennad pou mwen anndan kay misye. Alòske m toujou ap ankouraje nèg yo antann yo, pa goumen, pa dis, pa dat. Ou menm ou di l pawòl ki fwase l, li menm li plonje sou ou, batay pete. Tout sa m fè m pa ka jwenn lapè avè nou mesye. Mwen menm tonton m pa tap janm nan goumen a Kiko men men di gason m ye m pa aksepte moun di m nenpòt bagay men de bagay depi w di m non leve tout plim sou do m. E menm bagay sa k fè Ragnagna t al nan goumen avèk Jina wi, Jina di l pawòl ki fwase l ki deranje l epi Ragnagna li menm li plonje sou Jina li bay Jina anpil bwa. Ebyen mesye tande sa malgre m bèdè di nou sa nou pa janm pran l oserye. Menm si nou pa konsidere tèt nou kòm moun nou toujou ap batay nou toujou ap goumen mwen menm bon ok si nou pa panse nou se moun fè kòmsi nou se moun viv tankou moun imite moun pou nou ka viv nan lapè mesye. Ou menm ki kwè w gen telefòn, ret nan telefòn ou, pran plezi w depi se pa vye tenten, vye bagay w ap gade, paske rezo a chaje vye bagay ke moun pa sipoze ap gade, k pap itil moun anyen, rete nan wòl ou, pa nwi moun. Ou menm Zouki, lòt la pa ka gen afè l pou ap ba l chalè pou li, sa rele egri. Ou pa ka egri ke yon moun posede yon bagay. Ou menm, se pou konnen yon lè tou w ap genyen l, li pa anyen. Ah non tonton pa di sa e pa egri m egri m pa tap janm fè sa misye e pawòl li di m nan k deranje m wi aprè sa m pa tap gen pwoblèm avèl. Kiko ou pa moun non, ou ka kraze tout on peyi ak bouch ou, pawòl kap sot nan bouch ou pi mal ke koulin ki file de bò. Men papa w menm ti gason sa ki mòd teni sa kòman wap pran yayi konsa e pa jodi a non map pale avèw map diw pa pran yayi konsa ta yon kikich yon modèl bagy sou li abiye yon sèl koulè sa sa yo vye di papa. Papa map di a papa efò pou yo pa tchantche w tchantche ou pa ekyeye papa ou pa e drip map pase e drip m drip wi nan yayi. E pa bagay granmoun yon jan ap mache ak gwo ipi, mache ak pi dwa, pi dwa po sou ou nan yayi non. E drip kap mennen wi papa. Drip, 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 drip. Acha! A kijan l sanble a? Ti vòlè, ti vòlè. Oh bon, bon, banm chòch mwen. Ou pa enkyeye pou evolisyon sa yo. Ou pa enkyeye pou sa. Gade may li. Gade may li. Man m voye m pache pran lajan nan man pou m ka al achte, pou m ka al fè ti mache, pou m ka fè ji, pou m fè manje. Kòman sa popo? Jodi ki jou? Jodi madi. Samdi an m bay 1000 goud nan kay la pou nou fè chemen, epi jodi madi gentan ap vin mande m lajan ankò. Men sa ye papa, 1000 goud chak semèn, pou yon semèn ou bay 1000 goud nan kay la ou panse sa sifi? Enben m pa nan vòlè non popo. Gen ke manman w tou ap travay, li pa ka depanse tou? Ou menm tou, ou chita yo fè tchyen tchyen mache tankou majowèt chyen rayi a yon gwo koulè sou ou tout kò yon sèl koulè mache ak yon kikich. Al travay tou. Tande papa m. Papa w pa enkyeye nan okenn sans non Jipè pa travay non papa. Jipè se fanm ki okipe nou wi. Chita ya wap pede di m pa enkyeye. Ant mwen menm avè w ki kwè nan travay pou m gen lajan ak ou menm ki kwè se fanm ki pou okipe w pou w gen lajan. Kiyès ki pi enkyeye? Non ou enkyeye, ou enkyeye. Si w pa t enkyeye, ou pa t ap konnen pou w ap bay yon fanm 1000 pyès, ou gen pitit avè l, pou w ap bay 1000 pyès pou yon semèn, chak jou w ap vini, pou kounye a w ap vin manje, w ap vin manje vyann poul, w ap vin bwè ji natirèl, anhan, epi w te di, ou te di manman m nan ta gon lòt ti mennaj la k ap okipe l, pi maya antanke sanwont ou pral fè jalouzi. Wi, anhan. E manman m nan k chèche sa tou. E pa pou dat m ap ankouraje l. M ap di l konsa, ban m yon bòpè. M bezwen yon bòpè ki gen lajan, ki ka ban m ti tenis mwen, ki ka ban m ti kepi m pou m kale drip mwen nan yayi. Li pa janm vle, li gen foli fidèl. Yo konn fidèl a mayeye. Gadon pawòl mesye. Gade may li. Gade may li. Gade may li. Yo konn fidèl a mayeye. Avoka bò katedral, avoka bò katedral. Nouvo plezi, nou divètisman tou nèf. Avoka bò katedral, avoka bò katedral. Nouvo sezon ak nouvo seri tou nèf.